Bonjou e bonswa a tout fanatik mwen yo ki abòne deja e ou menm ki poko abòne deja. Nou salye w nan videyo ke nou pote pou jodi an. Nou pa ka rete silans nan tout sa k ap mache pou peyi Dayiti espesyalman nou tout nou se pitit peyi a. Gen enfòmasyon nou konn fè silans sou yo men sèt fwa si enfòmasyon sa kote ke Guy Philippe li menm li deside e l dedouble voye yon mesaj klè a tout pèp ayisyen k ap viv Ayiti kou aletranje ke avan 7 fevriye o aprè 7 fevriye kanmenm sipoze gen yon bagay an Ayiti e li konfime ke li menm li pare pou batay pou chanje peyi Dayiti. Ebyen, se pa sèlman ti kal enfòmasyon de atis peyi yo sèlman n ap pote, se pa ti enfòmasyon lòt kote yo sèlman san nou pa pale de peyi. Jodi a nou chwazi pataje ansanm avè w sou platfòm sa a enfòmasyon Guy Philippe pataje ansanm avèk nou antanke Ayisyen. M swete w tande enfòmasyon avèk anpil pasyans. Prepare w pou kite kòmantè pa w la anba videyo sa a pou di Guy Philippe kisa w panse pou li. Èske w ap swete l kouraj, siksè, fòs, enèji pou l fè batay sa oudimwens èske w se patizan l oudimwens èske w pa patizan l tou? Sèlman n ap fè bagay yo avèk prensip san emosyon. Alò nou konnen Guy Philippe lanse plizyè fwa li pa ka pase e angiz li pase bagay yo konn soti mal dèfwa pou tout moun ki kanpe nan kan Guy Philippe e jiska mentnan nou konnen ke tout je ayisyen klè. Yo wè ke moun k ap batay pou peyi a chanje e yo wè moun ki p ap batay pou peyi a chanje. Ebyen nan videyo sa nou pral tann ou nan kòmantè a pou di nou kisa w panse. Nou p ap pale plis, n ap rantre nan videyo enfòmasyon kote ke Guy Philippe li menm li pral ba w tout detay kisa k pral fèt pou chanjman peyi Dayiti. Tchaw, nou swete w abòne e pataje si toutfwa w poko fè sa. Ann antre nan manman videyo a. Semèn sa e pou tout nèg prepare nou pou nou batay ak nèg yo. Lè yon bagay fè n mal nou kanpe e n ap kanpe. Mikwo verite. 7 fevriye, anvan 7 fevriye, nou sipoze kanpe e batay avè yo. Oubyen yo fini avè n oubyen n fini avè yo. Ki sa ki motive w, ki jan w gade l, ou gade 7 fevriye, ou vini avèk on pwopozisyon? Poukisa tou dabò on pwopozisyon? Premyèman, m ap di w ke yo toujou ap pran pretèks. Ayisyen toujou ap pran pretèks, di w Guy Philippe pa gen plan. An 2004 yo pa gen plan, byen ke m toujou di yo nou te gen plan. Yo di nou pa t gen plan, se sa k fè y al fè dezòd sa a. Jodi a nou menm nou di, nou gen plan. Nou mete yon plan, nou gad sitiyasyon, nou gad konjonkti a nou, nou ekri yon plan k ap ede Ayiti soti nan twou ke li a la. E n prezante l bay pèp la. Non sèlman n prezante l bay pèp la, n avize tout moun ki konn enplike nan kesyon tranzisyon ann Ayiti k ap kraze peyi a depi plis ke 40 tan. Se sa k fè n fè yon pwojè, se sa k fè n di yo men kijan l ap fèt, men kijan l ap kòmanse, men kijan l ap fini e men ki lè l ap fini. E men kijan n ap fè l vin yon reyalite sou teren an. Nou pa vin mande ni blan, ni gouvènman an ban n pouvwa, nou jis di pèp ayisyen an, men sa n pwopoze a la a, ede nou fè l vin tounen yon reyalite. E nou avize gouvènman an, n avize prezidans, n avize primati, n avize kominote entènasyonal, nou di men plan pèp ayisyen an. Pou yo sispann di Ayisyen pa gen plan, se sa k fè y ap parèt, yo vin foure pye yo, jan yo foure l avèk 9 prezidan an, jan yo te fè l an 2004, jan yo te fè l aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, jan yo fè l aprè Ariel Henry, yo toujou vini, pran pòz pa gen plan, yo fè yon ti rankont jan w di l la, avèk sektè prive dè zafè, ou konnen se bagay, avèk, kòman yo rele bagay sa yo, sosyete sivil, avèk dwazimen, avèk klas politik pouri toujou lè menm, epi yo vini avèk yon seri de solisyon dwat e gòch pou vin lage peyi a nan twou pi mal. Donk jodi a nou di men nou gen plan, men plan pèp la. Men nou pa vin mande moun otorizasyon. Alò, se la, se la, paske la gen anpil deba pandan w sou pwen sa, depi avan yè gen jan k ap fèt, yo wè fon ekri blan, alò ke nou gen yon pozisyon ki radikal, alò, tranzisyon souverèn, kòman nou fè nan ekri anbasad, nou nan ekri bagay, kisa bagay la ye? Premyèman, pou yon moun ta di fon ekri anbasad, fò ta gad tenè lèt la. Pou moun nan konprann sa k fè a, demach la, fò l li l, fò l konprann li. Èske yo wè yon lèt kote yo mande otorizasyon, ou mande ede, ou mande, non! Se yon lèt, gen yon pwopozisyon k fèt a pèp ayisyen an, pou pèp ayisyen an, e lèt la klè. Se pou pèp ayisyen an e se pa dè Ayisyen ke pwopozisyon sa a ekri. Se nou k fè l. Men ke moun pa vin pran pòz, se nan diplomasi n ye, se Ayiti n ye, nou gen peyi k zanmi, nou gen peyi swadizan ki la pou ap veye pou bonè pèp ayisyen, se sa yo toujou di. Nou di yo, atansyon, pa vin foure pye n menm jan nou foure l chak tan an, paske pèp la li menm, li fè chwa l, li gen plan pa l. Alò, se yon pinga ke w voye ba yo. Se egzakteman sa. M ta renmen yon jou yo pran san yo li lèt la. An kreyòl oubyen an nenpòt lang ke yo kab plis konprann nan, pou yo wè vrèman vre kisa mesaj la ye. E yo menm pran. Bon, ban m yon segonn, senatè, m ap chèche lèt la, nou te ka gade l ansanm pandan nou sou pwen sa. M panse ke jis ap, ou mèt ban m yon segonn, m ap gade si m genyen li, si m te jwenn li la, nou ta ka ba yon lèkti, hein. pou n ta gade kisa bagay la ye. Ok, m ap voye sa pou ou sou paj Facebook yo. Èske sou paj Facebook sa? Pou n ta ka gade, fò n, paske la n ap eklèsi tout bon onèt pou ke nou gade jiska avan nou rive nan 7 fevriye egzakteman. Ok, èske w la? Ou mèt ouvri sa. Ok. Lèt sa a, se pa tankou de twa grenn, se mwen responsabilite menm, se mwen ki fè l. Ah bon? Se mwen ki mande. Se ou menm pèsonèlman? Se mwen pèsonèlman ki fè l e se mwen ki voye l ba yo pèsonèlman. Ok, ou mèt ban nou yon segonn, Vladimir ap bay lèkti la pou n ka pèmèt ke w kòmante l avèk nou. Henry Rouster, chargé d'affaires américain en Haïti, Pétionville, le 13 janvier 2026. Objet, information officielle relative au projet de transition souveraine et la refonte de l'État-nation. Monsieur le chargé d'affaires, le mouvement des citoyens engagés pour la refonte de l'État-nation haïtien que j'ai l'honneur de diriger souhaite porter officiellement à votre connaissance l'existence et le contenu du projet inclusif de transition souveraine et de refonte de l'État haïtien, de l'État-nation haïtien, pardon, élaboré par des Haïtiennes et des Haïtiens pour des Haïtiennes et des Haïtiens dans l'unique objectif de sortir durablement notre pays du chaos dans lequel il est enlisé depuis plus de 4 décennies. Cette démarche procède d'un constat largement partagé au sein de la société haïtienne, les crises successives, les transitions imposées, l'affaiblissement continu des institutions, l'insécurité généralisée et la perte de confiance du peuple ont conduit la patrie de Jean-Jacques Dessalines à une impasse historique sans précédent. Face à cette réalité, des citoyens responsables ont choisi de proposer une solution nationale pacifique, inclusive et souveraine, fondée sur le dialogue interhaïtien et la responsabilité collective. Le projet que nous vous transmettons n'est ni partisan, ni idéologique, ni dirigé contre un État ou une nation. Il repose sur un principe fondamental et non négociable, la souveraineté du peuple haïtien dans la définition de son avenir politique, institutionnel et constitutionnel, sans influence, tutelle ou ingérence externe. La transition souveraine à proposer vise notamment à rétablir la sécurité et l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national, reconstruire des institutions crédibles, éthiques et fonctionnelles, rompre avec l'impunité et la corruption systémique, restaurer la souveraineté politique, économique et territoriale, créer les conditions réelles d'un retour à l'ordre constitutionnel par la volonté populaire. Monsieur le chargé d'affaires, en vous adressant ce document, notre intention est claire, vous informer officiellement d'une initiative haïtienne sérieuse et structurée, portée par des citoyens engagés, et vous prier de bien vouloir en prendre acte, puis d'en informer l'administration américaine que vous représentez en Haïti. Nous sommes convaincus que la stabilité durable d'Haïti ne peut résulter que d'une solution endogène, respectueuse de la dignité du peuple haïtien et de son droit imprescriptible à disposer de lui-même. Toute démarche internationale constructive gagnerait à reconnaître et à respecter cette réalité. Dans cet esprit, nous espérons que cette information contribuera à une meilleure compréhension par les autorités américaines des dynamiques internes actuellement à l'œuvre en Haïti et de la volonté réelle de nombreux Haïtiens de reconstruire leur État sur des bases nouvelles, souveraines et légitimes. Je vous prie d'agréer, monsieur le chargé d'affaires, l'expression de ma considération distinguée pour le mouvement des citoyens engagés pour la refonte de l'État-nation haïtien, sénateur Guy Philippe, leader du mouvement. Correspondance de Fren, sénatè Guy Philippe, an chache dafè. Ban m poze kesyon an pi dirèk, senatè, poukisa ekri anbasad amerikèn, lè n konsidere enplikasyon anbasad la nan sa k ap pase anndan peyi a, nan briganday, nan bafon peyi a rive la, e tout sa reprezante dèyè tout tranzisyon sa yo, menm dèyè CPT sa se yo ki mete l, e nou menm nou gen yon konpreyansyon klè de wòl ke yo jwe nan destabilizasyon peyi a, se ke w toujou di, poukisa nou ekri l malgre tou, kisa motivasyon an ye, an tèm klè? Nou ekri tout moun. Mwen sezi wè ke se sèlman pa ameriken yo li. Nou ekri Brezil, nou ekri Frans, nou ekri Kanada, nou ekri Caricom, nou ekri tout moun. Tout moun ki konn di Core Group, Caricom, tout moun ki konn di yo yo enplike nan kesyon tranzisyon an Ayiti. Nou ekri yo pou nou di yo stop, fon kanpe, frennen, pa vin enpoze. Mwen kwè lèt la eksplike tèt li. Lè nou pale de yon solisyon souverèn, san titèl, san ke etranje pa vin dikte lwa yo, lèt la eksplike tèt li. Se pa sèlman chaje dafè ameriken an ki gen menm lèt la, e menm lèt la pou tout moun. E anbasadè franse a genyen l, anbasadè kanadyen an genyen l, anbasadè Brezil la genyen l, tout moun caricom genyen l, e premye minis ayisyen an gen lèt pa l, CPT a gen lèt pa l, pou n voye pou n di tout moun ki kab enplike, k ap pale de kesyon de tranzisyon ann Ayiti, pou n di yo, atansyon, pèp ayisyen an gen chwa pa l, li fè chwa pa l, e l mande tout moun respekte. Donk nou ekri CPT a egalman premye minis la tou. Wi, premye minis lan gen lèt pa l, CPT a ou genyen l, m voye pou ou. CPT a gen lèt pa l, premye minis lan gen lèt pa l. Èske kontni yo dife, bon, kisa kontni, an, bon, m ta ka pran, pa egzanp, CPT avèk primati yo la. Kisa kontni a ta ka ye si w t ap rezime l? Mwen di yo pou yo fè konsta echèk yo, gade nan kisa peyi a ye. Se ensekirite toupatou, ensekirite sosyal, ensekirite nan lari a, koripsyon gangrennen Leta. Pèp ayisyen an pa gen okenn espwa, imilyasyon toupatou. Silvouplè, rann peyi a on sèvis, demisyone avan 7 fevriye. Nou mande yo demisyone avan 7 fevriye. Egzakteman. Ni CPT a, ni primati la. Alò, egzakteman se sa nou mande yo. Nou mande yo pou yo demisyone avan 7 fevriye. Pou evite ke peyi a tonbe nan kawo ke okenn moun pa vle l tonbe. Afè antètman yo a ke y ap kenbe pouvwa a, nou di yo se pa vre. Yo p ap kab kenbe pouvwa a sèt fwa si san yo pa batay. A bon? Bon, se la m pral rive avèk ou, paske aprè la pwopozisyon mentnan, e se sa n ap gade depi avanyè la, analiz k ap fè, n ap gade reyalite a. Nou dakò ke on pwopozisyon pa sifi nan sa n ye la. Li trè enpòtan ki di w men kote w prale, men kòman w pral pran l lè w gen pouvwa. Mentnan, la prise du pouvoir, senatè, la prise du pouvoir, fas a sa k ap pase a la, nèg sa yo ki manifeste volonte pou yo kenbe l la, nèg sa yo ki manifeste volonte pou yo fè on lòt akò, y ap pale de 2 zan. Se kwa lafè a? Kòman w ap rive pran pouvwa nan reyalite a nou ye? Byen antandi, dèfwa m p ap kab di w kòman m ap rive pran l. Bon, m pa ka mande w tout detay. M ka di w n ap pran l. M pa ka di w kòman. Men m kab di w nou gen volonte pou n pran l e n ap fè tout sa n kab pou n pran l e m prèske si ke n ap pran l. Se sa k fè mwen di w, mwen di nèg sa yo, on pèp pa konn pèdi batay. Si nèg yo pa vle de bon gre demisyone, bay peyi a yon chans pou l viv, pou l respire, ebyen nou menm n ap itilize tout sa n kab pou n retire yo sou pouvwa a e pou n bay pèp la fas e posibilite pou l viv yon lòt è. Ou di tout sa ou kapab nèt, tout est permis. Se revolisyon nou prale, se revolisyon nou mande, se chanjman peyi. Chanjman peyi pa konn fèt nan tete lang non. Si nèg yo pa vle fè l dous, y ap fè l pike avè yo, men fòk yo konnen ke gen sitwayen vrèman vre ki pre pou fè l pike avè yo. E mwen menm mwen di w jodi a, mwen pre pou m fè l pike avè yo. Donk, jodi a se 21 janvye a, se pa, CPT a pa dwe konprann, nèg sa yo konprann ke y ap kenbe pouvwa a e ke p ap gen anyen k ap fèt, ou menm ou demanti sa maten an, kèlkeswa jan sa ye a, gon bagay k ap fèt. Yo pa menm bezwen reve paske al fè tchoul Mar-a-Lago kay prezidan Trump oubyen al fè tchoul lòt kote al mande pouvwa oubyen ap peye lajan pasi pala oubyen ap bay ti lajan nan lari, ti lajan asenisman pou fè pèp pa soti. Anyen sèt fwa si p ap kab kite yo pran pouvwa a kenbe pouvwa. Yo kab kenbe l wi si yo bat pèp la, si yo venk pèp la. Yo kab kenbe l wi men fòk yo batay sèt fwa si. Pa gen ankenn moun k ap kenbe yon pouvwa mal konsa sou san yon pèp. Nan koripsyon ke nèg sa yo ap benyen, pou nou panse y ap vin la 7 fevriye, yo fè yon diskou, wi nou te 9 manm, nou vin tounen 5 manm, non! Mesye pou n kenbe pouvwa a n ap oblije batay. Se yon gwo batay ou deklare la apati de maten an wi senatè. Ou klè sou sa. Donk nèg yo pou yo kenbe pouvwa a fòk yo konnen se nan lagè, se batay yo pral batay. Paske ap gen kadvès. M asire gouvènman sa ke n ap batay avè yo kote yo santi yo pi alèz la. Dayè si yo wè jodi a, y ap wè kijan yon ekip zòn leve. Sa se mouvman ekip jèn ki rele tèt yo jèn angaje. Se yo k fè l avèk dyaspora angaje. Se pa okenn lòt moun ki fè l. Se jèn yo k fè mouvman sa pou montre nèg yo rès jou k ap vini yo ap pi rèd. Mwen menm m te gen onè pou m pale ak de twa nan jèn sa yo maten an, depi de 3 zè di maten. M di yo kenbe la, pa lage. M di yo kontinye. E m pwofite lanse yon apèl bay jèn tout kote, nan Okap, nan Gonayiv, nan Karakòl kote nèg sa yo al kache pou y ap vòlè kòb peyi a, toupatou, nan Jeremi, nan Okay, pou nou montre nèg yo menm jan jèn yo fè maten an la a, pou n montre yo nou pre pou nou fè tout sa n kab pou n anpeche Ayiti tonbe nan twou. Afè a di w wi, nèg di bagay, pa vin boule, pa vin kraze. Si nou pa vle bay pouvwa, pèp la ap fè sa l kab. Pa vin bay moun tèt manti kòmsi yo pa ka boule kawotchou, yo pa ka fè anyen. N ap vòlè tout yon peyi, n ap kraze yon peyi, n ap souse, koripsyon toupatou, n ap benyen nan lwil, yon pèp nan di. Epi kounye a n ap vin di moun men sa w ka fè, men sa k moral, men sa k pa moral. Lè yon nèg ap sove peyi l, pa gen anyen l pa gen dwa fè. Pou moun k ap batay pou peyi l, tout sa w fè bon. Depi se pou peyi a w ap fè l. Ban m mande w sa, èske gon, bon, ou gen dwa, ou ka chwazi reponn ou pa. Èske gon posiblite dakò avèk de lòt gwoup swa nan pouvwa ou andeyò pouvwa pou n rive akonpli misyon ke n gen ki se pran pouvwa? Tout gwoup ki vle chanjman reyèl, tout moun ki aksepte prensip ke Ayiti se yon peyi souvren, ki granmoun tèt li, ki pa nan kont ak okenn lòt peyi etranje. Dayè m ekri tout leta etranje ki ann Ayiti, swa tout bagay diplomatik ki ann Ayiti yo, menm lèt la. Menm lèt chaje dafè ameriken wè w li a, se li m voye pou Brezil, se li m voye pou tout lòt peyi. Pou m di yo nou pa ènmi yo. Men Ayisyen nou granmoun lakay nou, se nou k ap deside ki tip de leta ke nou vle, ki tranzisyon ke nou vle. E alò sou kesyon lèt la, Ki vle vin jwenn nou, nou ouvè bra n pou yo. Nou pre. Alò, sou kesyon. Poko gon, talè, pa gon debi ditou, ditou, poko gen debi a menm oubyen gen de bagay ki an kou? Poko gen la? Poko gen debi de bagay ki an kou nan moman, nou poko la? Non, pa, non, bon, nou menm nou se yon gwoup, nou klè, nou lonje bra nou. Nou di se sitwayen angaje. Tout moun ki konnen w se yon sitwayen angaje, nou, nou pa mande w vin fè pati politik pa m nan, nan fren non. Nou pa mande w pou vin manm fren. Nou mande w pou vin batay pou peyi a kòm yon sitwayen angaje, kèlkeswa pati politik ke w ye, ke w se Lavalas, ke w se PHTK, ke w se GNB, ke w se Duvalieris, nou ouvè bra n, n ap tann ou. Pou nou batay pou nou libere Ayiti. Ann pa kite moun pase n nan tenten. Ann pa kite moun simen divizyon. Ann pa kite moun ap vin di w wi leta. Ki leta? Sa gon leta la pou moun ap vin pale m de w ap fè konplo kont leta. Ki leta? Kiyès ki ba yo legalite yo ki fè y ap deside nan non Ayiti? Kote yo jwenn lejitimite pou y ap siyen papye bay moun dizan, kenzan kontwole dwàn, senkantan kontwole dwàn Ayiti? Kiyès ki ba yo dwa sa a ap likide Ayiti? E alò, senatè, sou kesyon korespondans ou voye bay anbasad yo, gen yon zanmi ki ekri m la, li di m ke li plis wè l nan yon demach diplomatik ki montre ke deja ke si Fren pran pouvwa, sa pa vle di ke l ap fè yon table rase kote ke pa gen, p ap gen, p ap gen anbasadè nan peyi a, p ap gen, p ap gen lòt peyi, pa gen lòt peyi ki di yo zanmi Ayiti p ap nan peyi a. Sa deja montre ke kapab gen yon kowabitasyon, men Ayiti an premye. M li, m ba w kòmantè a jan l di l la. Egzakteman demach sa. Moun yo ap fè moun yo ap vann mouvman revolisyon kòmsi se yon mouvman delenkan, se yon mouvman k ap vin boule, k ap vin kraze, depi yon moun gen yon ti machin, depi yon moun gen yon ti djòb, e pèp la pral atake yo. Non, nou pa gen yon mouvman dezòd. Nou menm, jan m toujou di l la, mwen menm, mwen se yon revolisyonè, men m pa yon anachis. M pa t ap janm lage peyi a nan anachi oubyen fèmen tout pòt sou tout moun. Men m di enterè Ayiti dabò. Se demach la, e se egzakteman demach la, se sa k fè mwen menm mwen pran responsabilite, mwen ekri lèt yo e m voye lèt yo dirèkteman. Sa se responsabilite pèsonèl mwen. Donk le rendez-vous, ou menm ou klè, c'est le message de ce matin. E se jisteman sa n ap gade. Men, men. Pouse ponyèt yo, batay la ap fèt kanmenm 7 fevriye oubyen anvan 7 fevriye. Kesyon pou nèg yo panse y ap kenbe pouvwa a, paske yo panse yo gen kè, yo gen nèg ame nan lari a, oubyen yo gen lame Dayiti, oubyen yo gen mèsenè, oubyen yo polis nasyonal. Nou di yo tout moun gen moun tou, tout moun gen polisye nòmal ki renmen Ayiti, ki pre pou batay pou Ayiti, gen militè nòmal ki pre pou batay pou Ayiti, gen besap nòmal ki pre pou batay Ayiti, e gen sitwayen angaje ki pre pou batay Ayiti. E semèn sa a n ap batay. Mwen menm m pran responsabilite m, mwen di m ap batay. W ap batay pèsonèlman? Èske nou ka atann ke Guy Philippe la, la se pa, se pa, se pa kòmsi ret yon kote, se pa ni lòt kote, ou menm ou bay lòd la, men ou menm pèsonèlman w ap angaje batay la e pèp la, ou fè apèl a li menm maten an pou swiv ou nan batay la? Elson, konbyen fwa w tande m antre nan yon batay, m pa toujou la? Se lè m te kòmandan lapolis, m pa t konn kite polisye m yo pou kont yo al batay. M te devan yo pou m te montre yo lè sa yo te jèn, enstitisyon an te jèn. Se pa legzanp mwen preche. An 2004, ou pa t wè m tout kote? Ou pa t wè m Gonayiv, ou pa t wè m Okap? Tout kote? Ou pa wè dènyèman lè m rantre la, ou pa wè se mwen nan tout lari a k ap mobilize pèp mwen nan Wanament, nan tout kote? Mwen di yo wi, n ap batay. Semèn sa e pou tout nèg prepare nou pou nou batay ak nèg yo. Si n pa vle batay ak nèg yo Telfort, tout pale w ap pale la, y ap pran ti pouvwa yo rilaks wi. Ah, lit, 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 lit. W ap wè gwo mesye Claude Joseph, gwo me e gwo mesye Moïse Jean Charles, w ap wè gwo mesye e kòman rele Rony Devant. Non, se de sa wi m ap pale la maten senatè. Jodi a la se menm yo menm nan wi. Se Moïse Jean Charles, se Claude Joseph, se Leslie Voltaire, Lavalas, se de lòt gwoup, de lòt ti antite, nèg k ap chèche manje, k al rejwenn yo la k ap antann yo. Brother, depi n pa fè anyen, Fanmi Lavalas, PHTK, ED, Pitit Desalin, tout ti ekip mafya sa yo ki sot rantre nan batay 9 chat sa yo, yo pral repran pouvwa ankò ak tout akolit yo wi. Epi y ap jwenn blan ki pou di wi, sosyete ayisyèn nan jwenn yon konpwomi istorik, men, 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 men gouvèneman. Pa pale n pou n batay, plenyen. Ann sispann plenyen, ann fè sa n gen pou n fè. Donk. Wont sa. Donk pa gen blag la, sa nèg yo te panse kesyon pran pouvwa, fè chita nan chanm otèl, fè akò yo epi kenbe pouvwa, maten an apati de maten an, le mesaj li menm li klè, ap gen batay, si yap kenbe pouvwa, se aprè batay la ya konn kiyès ka genyen. Se sa mesaj la. Mesaj la se sa ankò, yon lòt mesaj map voye bay jèn tout kote. Swiv egzanp jèn sa yo nan Pòtoprens. Swiv egzanp jèn sa yo yè swa k montre gen moun toujou. Ann swiv, ann fè l toupatou nan peyi a. Tout kote w ye fè l epi voye l sou rezo a, montre ke nou pa kontan jan bagay la ap mache. Men si nou tout kwaze bra n, n ap gade, o wi, nèg yo genlè t ap fè yon ti mouvman, epi nou menm nou chita n pa fè anyen. Nou p ap rive kote pou n rive a la. Jèn Pòtoprens yo, jèn Laboul yo, jèn Petyonvil, Pèlren yo sot bay yon egzanp. Ann swiv li nan Okap, ann swiv li nan Gonayiv, nan Hinche, nan Mirebalais, toupatou nan Jeremi, nan Okay, ann swiv egzanp jèn sa yo toupatou nan peyi Dayiti. Ann voye yon mesaj klè bay delenkan sa yo k ap dirije ak tout moun k ap pwoteje yo a, ke pèp ayisyen an pa janm ajenou. Lè yon bagay fè n mal, nou kanpe e n ap kanpe. Mikro Verite. 7 fevriye, anvan 7 fevriye, nou sipoze kanpe e batay avè yo. Oubyen yo fini avè n oubyen n fini avè yo. Se sa l sipoze ye. Oubyen yo rantre nan konsyans yo, yo konprann ke pèp la deside e aksepte bay tranzisyon souverèn nan, ekip sa yo, sitwayen angaje yo, pouvwa yo. Se sa l ye. Mèsi anpil Senatè Guy Philippe. A trè byento. Kenbe la. Bye bye.